Eben, se yon lekti alaman. E m kwè ke popilasyon an pa t swete pou l rive kote l rive a, men se ladan nou rive, atravè de move chwa nou te fè di pase, ki rann ke jodi a nou pa gen mo. E si n ap viv toujou, nou gen opòtinite pou nou ta mete tèt nou ansanm. Ebyen, konsyans lan te prelate depi trè lontan pou n pran konsyans ke kote nou ye a nou pa bon. Jodi a, nou gen yon sèl rezon pou fè n pa tonbe anndan bim nan, se lè nou pran konsyans pou n chita epi pou nou oryante peyi a pou n ale kote n vle ale avè l. Yon pwoblèm gaz ki pèsiste, sa di kisa pou APCH? Ebyen, sa l di, sa l di a, se ekonomi nou brize, se pa dekwat li dekwat, se brize l brize l disparèt. Paske pou w swivi, pou w peye bon pou machin nan yo, il fo ke ou gen gaz pou woule. Nou pa gen gaz, sa vle di nou gen yon ekonomi totalman brize nan moman ke n ap pale. Èske nou konn rive nan yon sitiyasyon ki grav konsa deja? Pou la premyè fwa. Pou la premyè fwa, e nou jwenn sa sou yon gouvèneman ki pa eli pa le pèp, ki pou ta gen devwa li menm pou l ta prepare pou n mete yon moun pou dirije n, domaj, e pa sa k fèt. 3 mwa aprè, mesye Ariel Henry degingole tout moun ekonomikman. M ap mande kisa pou nou fè? Enben sa pou nou fè a, se mete nou sou menm tab, mete ògèy nou de kote pou nou diskite, pou nou ede peyi a soti kote l ye. Malgre Pòtoprens gen gaz, yon kesyon de Barbecue k kanpe dan, ou menm nan APCH, sa vle di kisa pou ou? Mwen menm, m pa genyen pou m rele, pou m di Barbecue kanpe dan. Nou gen yon gwoup moun n ap peye pou ke yo ban nou sekirite. N ap di Ariel Henry, li gen reskonsablite pou l ban n sekirite pou n jwenn gaz la. Gen grèv ankò Bertrand oubyen pa gen? Jodi a nou chita e n ap diskite la pou n pran yon lòt etap avèk grèv la. Olye grèv nou ka chwazi pou n fè lòt aktivite, dezobeyisans, kòmsi n pa vle, nou pa peye leta plak la ankò, nou pa peye li taks yo. Sa nou gen dwa antre lan liy de kont pou n ka jwenn sekirite paske nou pa ka desann pi ba ke jan nou ye a. Kilè popilasyon an kapab espere yon ti gaz la o nivo Gran Sid la? Kilè popilasyon ap espere l, m sèten ke se Ariel Henry ki ap gen pou le devwa ban n gaz la, paske se yon gaz n ap achte lan men gouvèneman, n ap tann ke gaz la a la dispozisyon n pou n achte l pou n kontinye siviv. Mèsi Bertrand.